Ti videyo sa a se pou ou menm ki gen yon chanèl YouTube ki toujou ap fè ti videyo mete sou li men ki rive nan moman de monetizasyon li. Mwen pral montre w kòman ou kapab fè pou aktive sistèm monetizasyon sou chak videyo. Ann ale rapidman. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Bonjou bonswa tout moun, se Saint Louis ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja, mèsi a ou menm ki pral fè sa, e yon remèsiman espesyal pou ou menm ki ta vizite chanèl la pou la premyè fwa. M ap di w, videyo sa li menm, li sponsorize pa Saint Louis Store y Turismo. Si toutfwa ou menm ou ta gen yon biyè davyon, yon rezèvasyon otèl oubyen whatever sa ou te kapab gen bezwen an, yon asirans de vwayaj kèlkonk ou ta gen bezwen, yon itinерè, donk pa neglije kontakte Saint Louis Store y Turismo. Donk jan nou kapab wè la mwen menm mwen deja sou YouTube, mwen prale sou chanèl YouTube la, ou pral klike sou ikon chèn YouTube ou a. Ok, lè w fin klike sou ikon chèn YouTube ou a, ou pral klike sou YouTube Studio. Lè w fin klike sou li, an pasan m ap di mèsi a tout abòne m yo, mwen rive nan 4770 abòne, jan nou kapab wè la. Mwen di mèsi a nou tout ki abòne ansanm avèk chanèl la. Nou prale sou content oubyen videyo. Ok, lè ou rive la, jan ou kapab wè la, tout videyo sa yo, yo monetize. Wè li, men siy de monetizasyon, w ap wè yo piblik e yo monetize. Wè li, men siy lan ki di yo monetize. Men kisa m pral fè, mwen te genyen kèk videyo ke mwen pa t ko monetize. Mwen pral monetize yo ansanm avè nou pou nou kapab wè kòman pwosesis la ye, ki trè senp, men fòk ou fè l, paske si ou pa fè l, videyo ap rete etènèlman sou chèn nan san, oubyen sou chanèl la, jan w vle di l la, san l pa monetize. Jan w ka wè sa, videyo sa, se yon videyo ki pa elijib pou monetizasyon an. Ok. Ok, nou prale la, m ap mete chanèl la yon fason pou m kapab jwenn 50 videyo sou chak paj. Pa bliye mwen gen anpil videyo. Ok, n ap desann anba nèt. Ok, lè n desann anba nèt, tout videyo sa yo deja monetize. Ok, m ap al desann pi ba toujou. Ok, jan nou ka wè la, tout videyo sa yo, yo menm, yo monetize deja. N ap desann, paske mwen te kite kèk ki pa t monetize. Ok, lè w rive la, jan nou kapab wè videyo sa li menm, li pako monetize. Wè li, videyo sa pako monetize. Jan w kapab wè siy lan la. Li piblik, tout moun kapab wè l, men li pako monetize. Donk, kisa w ap gen pou fè pou w kapab monetize l? Li trè senp. Otomatikman, ou te fin aksepte sistèm de monetizasyon an, YouTube aksepte l. Enben, kisa w ap fè? W ap klike sou ti flèch sa ou wè ki tèt anba a la. Epi, w ap klike sou on. Ok, epi w ap di next. Wè li? Kounye la, ou genyen pou reponn avèk kesyon danaliz ki genyen avèk sistèm YouTube la. Mwen si jis klike sou youn pou m fè konnen ke videyo m nan li akseptab pou yo kapab analize l. Wè li, jan w kapab wè la, videyo a li menm li deja monetize. Wè li, jan w kapab wè la, videyo a deja monetize. Mwen pral fè yon lòt ankò pou kapab wè. Tankou de videyo sa yo, mwen pako monetize yo. Mwen pral monetize yo pou kapab wè kòman li ye. Li trè senp, klike sou ti flèch la. Ou klike sou on. Next. Mwen jis aksepte ke yonn nan kritè yo. Epi soumèt li. Videyo deja monetize. Yon twazyèm, ou klike la. Ou klike sou on. Next. Mwen jis aksepte yonn nan kritè yo. Mwen voye l ale. Videyo deja monetize. Donk, se konsa ou kapab fè pou monetize yon videyo ki te deja sou chanèl YouTube ou e avan menm ke chanèl ou a li menm li te monetize. Donk si toutfwa ou te apresye ti videyo a, m ap mande w kapab ede m pataje l pou yon lòt moun kapab wè l, e kite yon like, kite yon kòmantè sitou. Donk si toutfwa ou ta gen yon bagay ou ta renmen pou m pale de li, donk m ap mande w kapab kite l nan yon kòmantè e n ap fè w repons oubyen fè yon videyo sou li. Mèsi, bye bye, à la prochaine, se te Saint Louis Les. Onè! Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou w genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.